Shalom, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Se Béatrice Jean Pierre, kòm tout moun konnen m, e apre mach lan ke nou te fin fè, nou salye tout moun ki te patisipe nan mach lan, e nou di tout moun mèsi pou èd yo, pou patisipasyon yo nan mach lan. E nou konnen chak lè yon bagay fèt, toujou gen yon bagay ke Bondye bay fè. E li bay repons, li bay repons atravè de mach lan ke mwen te fè a. E mwen salye nou e mwen di mèsi a tout moun ki te kontribiye, a tout moun ki te patisipe nan mach la. E ou menm ki pa t patisipe, nou beni non Kreyatè a nan lavi ou. E nou di ou mèsi. Mèsi a tout moun, mèsi a tout moun ki te patisipe, mèsi, mèsi. Se sè nou Jean Pierre, Béatrice. Maten an, jodi samdi 22 jiyè lan, mwen resevwa yon tonton bout mesaj pou popilasyon ayisyèn nan, pou frè ak sè m nan dyaspora, ou menm ki an pwovens, ou menm ki Pòtoprens, ou menm ki patou e ki ayè, k ap pral tande mesaj sa, fè l pataje, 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 pou nou kapab libere nasyon an, pou nou kapab libere pèp la. Maten an, m te gen yon fòs terib ki te antre sou mwen, ki t ap pale avèk mwen maten an. E fòs dimansyon otorite kreyatè a avèk Taynos yo, Atlant yo, jan mwen toujou di, malgre gen anpil moun ki di m fou, men mwen menm konn pou kiyès ke m ap travay. Ok? E ke m jwenn mesaj, yo di ke vodou sa ki la pa bon, li sal, li pouri, li santi, li pa bon. Vodou a pa bon, vodou a pa bon, yo mande pou nou repanti de vodou sa. Vodou sa pa gen rapò ak imaj taye, avèk bagay sòsèlri. Yo mande tout moun ki gen zonbi lakay ou, lage yo. Tout moun ki te mare moun nan pye bwa, ki te kloure moun, ki te mare moun nan ti poupe, ki te mare moun nan chèz, boule yo, boule yo. Chire tout vye imaj taye, tout vye bagay, chire yo. Ou menm ki t ap poudre moun, kite poudre moun. Ou menm ki t ap tiye moun, kite tiye moun. Ou menm ki t ap anvoute moun, kite dezanvoute moun. Ou menm ki t ap voye moun fè aksidan, kite. Paske mwa out lan, se yon mwa de jistis, yon mwa de liberasyon. Ou menm ki te gen zonbi ti bebe nan biznis ou, zonbi granmoun, lage yo, lage zonbi yo, lage tout moun ke nou fè mechanste, moun nou kloure nan pye bwa, moun nou fè bagay erityèl, lanp dèyè yo pou malè rive yo, jete bagay yo, kraze yo, paske se pa sa. Yo di m ke reyalite a, se chak moun ki gen yon divinite, yon fòs, yon pouvwa, yon dimansyon lakay yo, yo pral itilize vèvè. Yo pral itilize vèvè, epi se yon bagay ki pwòp, ki tach pou nou menm, pou zansèt nou yo. Yo di moun ki fè imaj taye nan bagay wogatwa yo, kraze yo, tout bagay wogatwa, kraze yo. Bagay la se yon baton avèk yon epe, avèk Ansyen Testaman pou nou mete lakay nou ak yon vèvè, espri ki mache avèk nou. Espri yo pa gen non. Divinite yo pa gen non. Ok, se yon bagay sakre. E yo mande tout moun ki malad, tout moun ki pa gen nanm yo, pou yo vin jwenn mwen, pou mwen kapab libere yo avèk tè wouj, avèk tout kalite fwi moun manje, chanpay, losyon, pou m benyen, pwòpte, lave tèt moun avèk dlo kokoye, avèk tout kalite fèy pou m benyen moun yo, pou moun yo kapab gen nanm. Yo ban mwen yon pouvwa nan men m pou m geri tout moun ki malad, moun ki fè kansè, fibwòm, sik, tansyon, moun ki kokobe, moun yo te mare nan demanbre, nan bitasyon. Yo ban m yon pouvwa pou m benyen tout moun ki vle. Travay la pa gen pri, yo di m. Moun nan ka gen 5 kòb penich, l ap bay. Li gen 10 goud l ap bay, li gen 15 goud l ap bay, li gen 25 goud l ap bay, li gen 100 dola l ap bay, li gen 200, li gen 300, li gen 400. Kantite sa w vle beni an, w ap beni. E nou bezwen yon espas, yon espas kote ki gen yon gwo lakou pye bwa, epi n ap bezwen kote ki gen dlo sous, pou nou pran dlo sous avèk tè, avèk tout kalite fèy, pou m benyen moun yo, pou m lave tèt yo, e moun sa yo ap bezwen rad blan. Y ap bezwen rad blan, m ap bezwen anpil kokoye, anpil fwi, anpil legim pou m kapab benyen moun yo, pwòpte moun yo, moun ki malad yo pou m trete yo, pou m ba yo lòk, pou m ba yo medsin, pou m ba yo te natirèl, pou yo kapab gen nanm yo, paske Espri a di Ayisyen pa gen nanm, li vle retire tout vye relijyon nan peyi a. Bagay vodou sa, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Se pa sa tè a reklame. Tè a reklame yon bagay senp. e pirifikasyon e santifikasyon. Yo di ke kote yo chwazi pou Bwa Kayiman an, se yon lye trè sen k ap pran prèske 30 a 40 milyon moun. E lè yo pral fè Bwa Kayiman, se yon bagay k ap tèrib nan mond lan. Li pa pral bagay pou moun ap vèse san. Yo di bèt yo, san moun te konn ap tiye pou espri yo, pa tiye yo ankò. Nou pral tiye bèt sa yo pou nou bay pòv yo. Moun nou di ki pòv yo, òfelen, vèv yo pou nou ba yo manje. Pa itilize bagay sa yo. M fè mesaj la pase. Ou menm ki enterese, nou ta sipoze kòmanse mwad out lan, kòmanse lave moun yo, benyen yo avèk tè, lave tèt yo avèk fèy, lave tèt yo, paske se 3 etap. N ap benyen moun yo avèk tè wouj, foubi tout kò yo, retire tout salte, tout giyon, tout maladi, tout dyòk, tout pèsekisyon. Epi apre sa, m ap benyen yo avèk fèy, tout kalite fèy yo di m. Lè m fin benyen yo, apre sa ankò gon lòt twazyèm etap ke nou pral lave tèt moun yo avèk kokoye, bazilik, parfum de bonne odeur, epi n ap fè moun yo resite priyè ke nouvo priyè ke yo ban mwen an. Apre sa, pou tout moun vini, ou menm ki aletranje ou vle patisipe, n ap mande yon moun si w gen yon teritwa, yon tè, yon kote ki an sekirite, ki gon gwo lakou, ki gen pye bwa, ki gen kay, silvouplè, fè m jwenn yon espas pou m kapab libere pèp la, paske yo di yo ban m misyon pou m geri tout moun ki malad, moun ki an difikilte, ou menm ki kokobe, ki gen maladi, w ap vin jwenn mwen pou mwen benyen w avèk tè arjil, tè wouj la, foubi kò nou, priye, fè demonstrasyon sou nou, pou nou kapab gen nanm nou, pou twazyèm èy nou ouvri, pou nou kapab resevwa nanm nou, nanm nou pou pale avèk nou. Yo di fòk mwen libere pèp la, libere timoun yo, libere vèv yo, endikape yo. Menm timoun ki nan lari yo, m pral chache yo pou m benyen yo, pirifye yo, netwaye yo, pou nanm yo kapab antre sou yo, pou nou kapab wè e tande. Fòs k ap pale avèk nou an, pou m retire tout bagay sòsèlri. Yo di vodou sa, se yon vodou kolon blan li ye, li pa bon. Se yon vodou sòsèlri. Yo di tout moun lage nanm, lage zonbi, moun ou te mare, moun ou te fè lanp pou yo, moun ou te fè espedisyon, mande padon. N ap bezwen sak, sak pou nou kapab chita, n ap bezwen rad blan sèlman, epi n ap bezwen tout kalite pafen, tout kalite fwi, chanpay, tout kalite bwason pou m kapab benyen moun yo, pirifye yo, fè priyè avèk yo, fè nanm moun yo antre sou yo, ouvri chakra tout Ayisyen, paske nou bezwen libere. Se sè nou Jean Pierre, ou menm ki enterese, ki gen espas la, pibliye voice lan, pibliye voice lan, paske m pral nan radyo pou m fè l pase. Ou menm ki vle, yo di m ap kòmanse de 5 kòb peni jiska kantite kòb moun nan vle beni m nan. Men m pa gen dwa mande lajan. Moun nan ap vini, l ap beni travay la ke y ap fè pou li an, ke liberasyon ke y ap fè pou li an. Yo ban m priyè, yo ban m tout bagay pou m fè. Silvouplè, nou tande Ayisyen, ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki Ayiti, ki an pwovens, ki andeyò, silvouplè, vini, vini an kantite pou nou libere avèk tè a, ak dlo sous, pou yo benyen nou, lave nou, netwaye nou, pirifye nou. Paske yo di nou pa pwòp, nou pa gen nanm nou sou nou. Se mesaj sa m ke m jwenn jodi a menm. Mwen fè l pase e m te gentan ap jwenn mesaj depi avan toujou mwen ekri yo. Men m santi fòs la te tèlman fò sou mwen m pa t ka sipòte. M ap tranble, m ap kriye, vant mwen ap rache, m pa ka sipòte. Se sa yo mande m fè pou tout Ayisyen ki vle. Kit ou vodouyizan, kit ou masonlòj, kit ou pwotestan, kit ou katolik, kit ou batis, nou pa gen nanm nou. Yo mande pou m lave nou avèk tè, foubi kò nou, deklare sou nou, benyen nou, pwòpte nou, epi fè tout sa k posib pou m libere nou. Mwen kontan avèk nou, e moun ki enterese ou kapab kontakte m nan 37 10 32 69, 37 10 32 69, 46 06 31 66, 46 06 31 66. Se sè nou Jean Pierre ke mwen jwenn mesaj la pou mwen kapab fè travay Kreyatè a, Mèlkisedèk ak fòs linivè lan pou n libere nanm nou paske nou pa gen nanm. Pou nou bwè dlo nan krich, tout moun ap vin ak krich yo pou nou kapab bwè dlo. Yo ban, m ap bay savon de pwosperite, m ap bay beny de pwosperite, m ap retire tout maladi, tout sa k pa bon sou nou. Se sa yo di m, yo ban m pouvwa. Epi, bagay la se pa imaj taye li ye. Yo di se vèvè yo pou nou adopte. Chak moun ki gon divinite ki mache avè w, w ap chache yon moun ki konn fè vèvè trase pou ou mete lakay ou, nan papòt lakay ou. Vèvè, vèvè pa mistik, pa bagay vodouyizan jan moun yo pran l lan. Bagay yo pa imaj taye afè moun ap pran ti bout papye, tèl espri, tèl espri, tèl espri, li pa bon. Ou menm ki gen nanm moun mare lakay ou, ougan yo, manbo yo, lage moun yo. Ou menm ki genyen maji ki fèt sou non moun, lage yo. Boule pye bwa, nou mare moun, nou klouwe moun yo, silvouplè. Paske mwad out lan, mwad out septanm, oktòb, se lè jijman ki rive. Yon moun si w pa pwòp, ou pa pirifye, ou pap ka antre nan nouvèl Ayiti an. Se sè nou Jean Pierre, mwen di nimewo telefòn mwen se 37 10 32 69. Silvouplè, ou menm ki patou e ayè, fè mesaj la pase pou mwen pou tout Ayisyen kapab tande e mete l an aplikasyon. Pa bliye m di nou se sè Jean Pierre Beatrice ki avèk nou, nimewo telefòn mwen se 37 10 32 69. Shalom, shalom.